Se toujou avèk yon plezi pou Roso vin lakay ou avèk de nouvo videyo. Kòm nou konnen mwa d'oktòb lan se mwa de la sensibilisation au cancer du sein e yo chwazi dat 20 oktòb la pou yo kapab pote soutyen avèk tout fanm ki ap sibi avèk maladi sa. Se pou sa nou ap gen on doktè avèk nou jodi an ki soti Okap. Non li se Doktè Geraldine. Li pral pale nou un peu plus de maladi an e ki prevansyon pou nou menm fanm pou nou fè. Sa vle di pou otan ke gason yo pa pran prekosyon tou paske gen 1% chans pou gason genyen l men nou plis jwenn maladi sa lakay fanm. Ret branche avèk nou, pa al ankenn kote. Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Doktè Geraldine Michel. Jodi an mwen vin fè yon ti pale avèk nou de kansè nan tete. Kòm nou konnen, donk mwa d'oktòb la se mwa d'oktòb woz, yo rele l konsa paske se yon mwa yo fè anpil sansibilizasyon nan fè depistaj, prevansyon e menm rechèch sou kansè sa. Donk etid montre ke se youn nan kansè ki pi frekan nan mond lan. Donk sou chak 100 fanm, yo wè ke gen 10 ladan yo ki kapab rive fè kansè nan tete. Donk se menm kansè sa tou ki tiye plis fanm nan mond lan. Donk, mwen pral pale nou de kisa ki kansè nan tete a, kisa ki kansè nan tete, answit kisa nou kapab fè de manyè pratik pou nou kapab depiste kansè sa. Toudabò, kansè nan tete a se yon boul oubyen yon mas ki devlope nan gland tete a. Donk, tete a gen plizyè pati ladan l, sa ka rive gen moun ki fè diferan tip de kansè. Donk, kansè nan tete a, se yon kansè ki devlope sou enfliyans òmon ki la nan sik manstriyèl fanm nan. Donk, lè l ap regle. Se estwojèn avèk pwojestewòn. Donk, òmon sa yo, lè yo la, yo konn aji sou selil tete an, ki konn modifye yo, ki ka fè fi an ka vin devlope kansè nan tete. Donk, kisa ki kapab fè yon fanm plis a risk pou li kapab fè kansè sa? Premyèman, si fanm nan gen anpil laj sou tèt li. Donk, fi ki gen plis 50 lane yo gen plis risk pou yo devlope kansè sa. Si fanm nan te fòme bonè, 8, 9 an oubyen 10 an, si li te rete ta tou plis ke 52 lane, donk sa kapab fè ogmante risk pou l ta gen kansè sa. Si fanm nan pa fè pitit oubyen si l ta fè pitit ta, si fanm nan l ap konsome alkòl, l ap fimen anpil, si fanm nan gwo, donk tout sa se risk pou li genyen kansè nan tete. Lòt bagay ankò, donk si fanm nan te gen yon sè l, yon matant li, yon kouzin ki te gen kansè nan tete, li gen plis risk pou li ta gen kansè sa. Si fanm nan gen karans òmon vitamin D, sitou li te ka genyen e mitasyon jèn BRCA1, BRCA2, yo enkrimine tou nan kansè sa. Dènye bagay yo vin wè tou, se fanm k ap dòmi ta yo oubyen ki fè nwit blanch. Donk moun yo wè ke si yon fanm fè 500 nwit, li gen 13% risk pou li ta devlope kansè sa. Donk an gwo se sa yo ki fè yon fanm plis a risk pou li ta fè yon kansè nan tete. Mentnan gen lòt bagay ki kapab ede fi an pou li pa ta fè kansè sa. Pa egzanp, yon fi k ap fè spò, ki fè anpil egzèsis fizik, donk li gen mwens risk pou li ta devlope kansè sa. Yon fanm ki pa pran medikaman ki gen òmon estwojèn, pwojestewòn, li gen mwens risk. Salut tout moun, se zanmi nou Didine avèk Roso nan okazyon Journée mondiale de lutte contre le cancer du sein ki vin pote yon ti konsèy pou chak grenn fi ki ap viv. Medam, pa neglije aprann konnen kò nou, konnen kijan kò nou ye lè li nòmal, yon fason ke lè gen yon anòmalite ki ap devlope nan kò nou sitou nan sen nou, pou nou kapab depiste sa byen bonè. Nou menm medam yo ki genyen apati de 50 an, chak 2 zan toujou sonje al fè yon depistaj, al wè doktè pou yo voye ou fè yon mamografi, yon fason ou kapab detekte si ou genyen kansè di sen an byen bonè. E ou menm ki deja ap konbat ansanm avèk maladi kansè di sen an, Roso ap swete ou tchenbe rèd, pa moli, e pa bliye ke ou pa pou kont ou nan batay la. Hello everyone, this is Gaylene with Wozo. In honor of Breast Cancer Awareness Month, I would like to say to everyone who have been affected one way or another by breast cancer, whether it's a family member, a friend, or anyone at all, I would like to say have courage and be strong. To those who have won the fight, stay faithful. And to those who are in the fight, be of courage and have hope. This is a fight for humanity. Pou nou ajoute avèk sa medam yo sot di an, nou ap mande w ou menm fanm. Tanpri, omwen on fwa pa ane, vizite doktè ou. Pa ret tann se lè ke ou malad pou al kay doktè. N ap pran egzanp yon machin. Si ke ou pa fè sèvis nan machin nan chak mwa, jan oubyen chak 2 mwa, chak 3 mwa, m pa konnen, lè machin nan mande sèvis lan, ou pa fè l ladan l, machin nan ap rete konsa, li kanpe avè w. Se de menm pou kò w. Kò w bezwen pou ou pran swen li. Konn sa nou ap manje, konn sa nou ap mete anndan kò nou, sa nou ap konsome. E fè egzèsis anpil. Evite anpil vyann wouj, men manje plis fwi, manje plis legim. E tanpri medam, lè ke nou ap benyen, nou e manyen kò nou, manyen pati sa, manyen pati sen an, manyen l konsa, leve men w, manyen l konsa pou wè si pa gen anyen ki anòmal la, si pa gen ankenn boul, si pa gen ankenn anyen ki anòmal. E aprann konnen kò nou, sa vrèman enpòtan. Aprann konnen kò nou. Lè ke gon bagay ki anòmal lakay nou, ok, nou ka di, Humm, sen m anfle, oubyen, Ooh, sen m ap fè m mal, m pa t konsa. Aprann prete atansyon avèk kò nou. Ben, m pa gen anyen ankò ke m ap ajoute. Mwen espere konsèy sa doktè an te pote pou nou an, avèk medam Wozo yo te pote pou an, nou mete yo an pratik. Ben, se tou ke nou te gen pou jodi an. Nou ap wè ankò nan yon lòt videyo. But, byen avan tou nou ale, n ap mande ou ava pataje videyo a, ou ava like li, ou ava kòmante. E sa ke nou pa di tou, ou kapab toujou mete li anba nan kòmantè. E pi, yeah, se tou. A la pwochèn. Bye.